Ok. Ok, zanmi m yo, mwen vini jodi a ankò pou premye videyo nou sou chanèl la. Mwen di nou mèsi a tout moun ki gentan abòne, moun ki gade videyo ke nou te fè deja. Etan done chanèl la pral pale plis sou manje, mwen konnen dèfwa, sitou manje nou, manje ayisyen, se yon manje ki strong, dèfwa nou fè l, epi sant grès la rete nan kay lan, menm si nou ta gen bagay ki pou pa voye lè lan deyò, men sant grès la toujou rete. E jodi a m vini avèk yon ti videyo pou m kapab montre nou kòman pou nou itilize de bagay ke nou gen lakay nou, nan kwizin nou, nan frijidè nou, e nou pral bouyi ansanm, epi ou mèt fè aran, ou mèt fè pwason, kèlkeswa sa ou ta fè nan kay la, epi tout sant ale. N ap bezwen kanèl, nou tout konnen kanèl. N ap bezwen po sitwon an, nou kapab pran sitwon jòn, sitwon vèt. Mwen menm dèfwa m met toulède, depan si m gen. N ap bezwen po zoranj. Nou ka itilize zoranj si oubyen zoranj dous. Epi fèy sa a ke nou genyen nan peyi nou, gen anpil moun ki genyen l, ki rele fèy sitwonèl. Si nou ta jwenn li, li byen pou sa. Epi n ap bezwen poud kafe. Nou kapab itilize yon poud kafe ke nou itilize deja kòmsi nou fè kafe, oudimwens yon kafe ki poko itilize. Epi n ap bezwen fèy miska, men m pa gen fèy miska, mwen pran gren de miskad. Epi, nou kapab itilize po sitwon vèt tou. Etan done m te gentan gen po sa yo deja, m pa pral koupe po, m ap jis koupe yon ti po jòn pou mwen kapab fè astis la. Ansanm, n ap wè kòman m ap fè l. Epi nou prale bouyi l. N ap mete tout ansanm. Pafwa nou achte spray pou nou mete nan kay la, epi sa pa mache. Men avèk sa, se rezilta garanti. M pwomèt nou ke nou p ap regrèt al eseye l. Ok? N ap kòmanse mete tout bagay yo, kafe a. Kanèl. Epi m mete fèy miska. Kòm mwen te di nou deja, mwen gen zoranj. Mwen te deja gen po zoranj sa, m te kale, m te kite la. Epi m ap mete l. M pa mete po sitwon vèt la, m te deja gen sa, m mete sitwon. Epi miskad, m pa gen fèy la. M ap mete yon ti miskad. Ok, zanmi m yo, nou pral mete l bouyi ansanm. Konsa kay la pral kòmanse dezenfekte. Ok, zanmi m yo, mwen mete l sou dife, li pral bouyi. Sa ki bon nan resèt sa, ou kapab kite l pou nonb de jou ou vle. Men si ou ta remake ke sitwon yo, po zoranj, po fèy sitwonèl la, kanèl la ta yon jan glise, ou kapab jete l ou remete l ankò. Se yon resèt ki vrèman bon. Eseye l epi nou p ap regrèt. M garanti nou sa. Ok, li pral bouyi. Ok, zanmi m yo, se te sa mwen te pote pou nou menm. Kòman pou nou al dezenfekte kay nou, retire sant grès, retire sant aran, sant pwason. Pa bliye tout sa m te di nou ladan l yo. Se kafe, po sitwon, po zoranj, fèy sitwonèl, kanèl. Ok. M espere wè nou nan yon lòt ti videyo ankò. Ok, à la prochaine.